yo, Ariel Henry, fè konnen gouvènman an deja pran dispozisyon pou l resevwa Ayisyen ilegal Repiblik Dominikèn ap rapatriye yo. Minis Kominikasyon an, Rotchild François Junior, deklare gouvènman an ap kontinye diskite ak otorite dominikèn yo yon fason pou li konnen egzakteman nan ki zòn sou fwontyè a Repiblik Dominikèn ap rapatriye Ayisyen k ap viv san papye lakay vwazen yo. Youn apre lòt, Ariel Henry ak Rotchild François Junior. Nou fè yon resansman de tout sa ki ka sèvi kòm abri pwovizwa, kote n ap mete moun yo une fwa ke yo rive. Abri sa yo, nou mete ladan yo de matla e de kit dijyèn e nou elabore yon plan pou yon priz an chaj de moun sa yo. Plan an an kou d'exécution. Li pa fin nan tout pwen fwontyè, li pa fin an plas nèt, men nou bay tèt nou yon delè trè kout pou ke li an plas nan tout fwontyè. Dezyèm bagay ke nou fè, se ke nou wè tout moun, otorite k ap viv sou bann fwontalyè yo, kazèk yo, azèk yo, les maires, les délégués, les vice-délégués, e nou ba yo des moyens pou ke yo ka idantifye moun yo e pou ke yo ka resevwa yo e ke moun ka pran yon bòn priz an chaj. Nou resevwa anpil moun. Nou resevwa plizyè milye de moun sou bann fwontalyè lan ki fè depi le 6 jen ki ap retounen volontèman. De moun ki retounen avèk bagaj yo, nou genyen moun sa yo. Men depi jodi an, nou resevwa sou bann, sou Malpas jodi an, 23 moun ki refoule. Jodi an ke nou resevwa ki refoule pa otorite dominikèn. S on dosye, s on dosye nasyonal ke n ap jere. S on dosye nasyonal ke n ap jere. E sa fè nou anpil plezi, ankò yon fwa, nou salye sosyete sivil la ki reponn a lapèl. Nou wè ke rapidman nou envite sosyete sivil la elaji, sosyete sivil la reponn a lapèl. E jodi ankò nou fè tout jounen n ap travay avèk yo pou n kapab defini de estrateji pou n kapab rezoud pwoblèm nan. Gen ekspè nan tout domèn, gen manm sektè prive ki pral pale de kesyon de reyensèsyon. Gen minis Dorcé la k ap travay avèk plizyè moun sektè prive nan kesyon de reyensèsyon, kòman yo kapab ede moun sa yo. Paske se de moun ki t ap travay nan sektè agrikòl, notaman an Repiblik Dominikèn. Donk nou pral wè kòman yo kapab pèmèt ke moun sa yo reyentegre nan sosyete a pou yo kapab travay, mete ekspertiz yo a la dispozisyon de peyi Dayiti. Gen minis Labrousse k ap travay sou kesyon sa tou. Nou menm, nou sou tou lè fwon a la fwa. Donk n ap jere kesyon sa a rapidman dan lirjans, men n ap travay tou avèk sosyete sivil la pou n kapab rezoud sèten pwoblèm. Jan m di w lan, wòl komisyon an, se travay ansanm avèk nou. Gen ekspè nan tout domèn, gen moun GARR ki la, gen RNDDH, gen yon pakèt lòt òganizasyon, gen relijye yo ki la avèk nou pou n travay ansanm defini de meyè estrateji pou n kapab adrese kesyon an. Ankò yon fwa, mwen salye sosyete sivil la elaji, tout popilasyon ki kòmanse manifeste. Nou wè ke gen kote yo kòmanse fè de kolèkt de fon pou moun yo. Nou jisteman, nou gen yon pati nan komisyon sa a, se li menm ki pral jere kesyon sa a. Sa vle di ke si gen moun ki ta swete fè de maraton pou moun yo, donk nou menm se komisyon sa a k ap jere l. Donk nou salye ankò yon fwa tout travay ki fèt o nivo de la sosyete sivil e n ap kontinye travay jiskobou pou n kapab ede adrese kesyon sa a, rezoud pwoblèm sa a kòmsi ke n gen jodi an avèk de fason kowòdone.